Cheri, m pa konprann. Sa w fè la? Sa w ta vle m fè? Ou pa wè m serye, sa w ta vle m fè? Cheri, ou pa ka fè l konsa. Kouman sa? Kouman m fè l konsa? Nan ki bagay konsa? Ou fè m gen travay mwen, m gen tout afè m ap fè, ou fè m pèdi tout sa m gen mwen jodi an la, m gen randevou avè ou, alò m panse w ap met sèks sou mwen, ou pa regle anyen ki serye menm, menm si l pa fè non, ou pa regle anyen menm non. Oh Deus. Men cheri, m fè sa m ka fè. Kouman w fè sa w ka fè a? Ou pa regle anyen, kouman w fè sa w ka fè? Ou pa regle anyen non. Menm gen granmoun ki lari yo ki gen 50 e 60 an nan lari yo ki lepè yo. Yo regle pase w wi, yo gen bann pase w, ou pa regle anyen menm non menm. Oh! Ebyen nou gen menm pwoblèm cheri. Nan ki gen pwoblèm nan? Nan ki pwoblèm nan ki jan? M son bèl fanm, m byen abiye, m anfòm, sa gen menm pwoblèm nan. Si se pou sa, ou son bèl fanm. Ou konn sa m vle di w, ou son bèl fanm. Byen kanpe, byen abiye, bèl fondasyon. Bon, rete la. A pa granmoun 50, 70 an yo gen akrenay pase jèn fanm 20, 25 an yo kounya. Oh!